Avè m ou p ap manke anyen cheri. Paske ou pa nan sans mwen. Se nan sans mwen, m pa k tande bon pawòl nan bouch. Poukisa nou menm nou pran se konsa nou ye k ap kraze nou. Bon, poukisa e fanm tou de menm menm ou gentan di? Sa nou te ye? Dat m ap koze avè w, ou pa janm di m konsa pou renmen avè m. Paske m pa renmen w, si m te renmen w m ta pran pawòl nan men w. Ou ka ban m rezon, poukisa ou pa renmen m? M pa bezwen di poukisa m pa renmen w, sa ke m pa renmen w. Men vakabon ou bezwen menm, nou menm fanm ayisyèn nou renmen grangou, nou renmen pase mizè. Gèt! Ti grenn dlo dlo a. Waw. Oh, cheri, m ap pale avè w, ou meprize m. Kòman sa? Mwen byen lwen, m byen lwen pitit. Ou bagay m ap panse la, yon ti grenn mòt dlo a la, byen kanpe, byen poze. Se vre, pa gen pwoblèm. Nou menm fanm ayisyen, nou toujou pran nan ti m te konnen. Ou pa may mwen. Ok, mèsi. Papa! Papa! Pa kriye. Ou wè jan bagay yo ye. Men gason deja rele monchè, met gason sou ou monchè. Ou wè jan. Kòman ou ye cheri? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi konsa se petèt m pa ka bèl moun konsa pou m pa anfòm. Men nan kò se kòman? Ah, lopital. Se venkantyèm se. Venkantyèm? Sa ou fè mwen la? M ta pral soti la. Bèl machin, bèl machin yo la, e soti m ta pral soti, m wè w ap pase la epi. Yo, m pa konn si w enterese, m trè cheri. Pèp mwen ye konsa m ye. M pa wè sa w ka vin konsa. Bon, kay sa, sa e yon men si w pa vin fè ti pati avè m, ebyen sa ka fè plezi. Oh, ou dakò? Wi, m dakò. Ah, men m p ap ba w manti. Fòk gen yon nimewo pou ta pran mwen non. Anben. Cheri, m p ap ba w manti, ou vrèman bèl twòp. Mèsi. Ou vrèman bèl. Mèsi. Mwen pa renmen sa, w pa gen madanm? Cheri, m p ap ba w manti, ou wè m wè w la sèlman lè w wè m ti, ki bagay w ap pale? Non, paske gason kounya yo, gason kounya e mafya yo, e m pa vle pran. Ah cheri, men èske ou wè sa sanble yon mafya? Èske ou wè se yon mafya k kanpe devan w la? Non, bon bèl ti bredjenn konsa, byen kanpe, byen abiye. Yon seri de bèl machin, bèl. Non, men, tout sa la. Sa k gen la menm? Kote w jwenn bouzen sa? Kounye a w rantre nan bouzen. Sa k gen? Ya pa mwen chyen an nan anndan. Pa manje, ou pa ba l pyès manje men. Ou pa lave machin nan men. Kòman e pa fòt ou a menn? M ap revoke w. A chonje m te revoke w deja, m te repran w. Non, pa met ajenou fè pakèt tizè. Kounye a e nan bouzen w lage kò w. Ou gen fanmi w Ayiti pou okipe chak kòb m ba w. Medam sa yo vòlèz yo ye wi men. M konn di machin sa e pou ou. Mwen menm ki te di w bagay sa, mwen te di w machin pa m. Mwen a manman krèy sa. Ou konn sa k pase al bay chen yo manje tande. M ap vini, m pral lave, m pral dèyè lòt machin nan m te bay nan garaj anlè a. Mesye, gade mesye just pral te kounya mwen m te wè bèl ti bredjenn epi travay l ap travay la mesye a m te gentan gen zye pou li. Mesye wè, fò m kite bagay gen je debout sa, fò m kite l tande. M ap sispann gen je debout. Mesye, gad sa k rive m mesye. Aprè.